kòman nou ye? M vin ak yon gwouv pou nou la. Ou wè, se yon ti bagay ki trè fasil li ye. Nou kapab fè l slow tou. Nou kapab fè l rapid tou. Answit la mwen sou la majè. M fè. Se yon fòm mwen m pral eksplike nou la. Fòm sa m pral eksplike nou an, e pou lè nou nan fòm akò sa, oubyen nou nan fòm akò sa. La nou konnen akò sa se yon akò sizyèm li ye, men se lè w jwe tout kòd yo. Men lè ke w pa jwe premye kòd la, li se yon akò ki majè. Ok? Ebyen kounye a la, si w bezwen kenbe l full majè, ou kapab mete twazyèm dwa a nan plas dwèt 4 la, ou vin kenbe l kòmsa, wè? Kòmsa, wè li? La, la li majè la. Si m fè sa, nèt, se yon akò sizyèm li ye. Men si m fè l konsa tou, m pa rive sou premye kòd la, se yon akò majè li ye tou. Men kounye a la, si ke w bezwen kenbe l full majè, ou fè kòmsa, wè li? Oubyen ou kenbe l kòmsa. Men, m konseye w aprann sa tou, paske pa gen anpil moun ki fè sa. Ok? Aprann fè sa tou. Lè m fè sa. Men sa m fè, m fè pa, pe, pa, pa, pe, pe, pa, pe, pe, pa, pa, da, pe, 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 pa. Ok. Lè m fè sa, pe, pe, mwen la, la m gentan nan senkyèm nan. M fè pe, pe, la m gentan nan premye a. Pe, pe, m gentan nan senkyèm nan. Pe, pe, la m gentan nan premye a. E sa fè pe, pe. Fò nou aprann jwe konsa tou. Kounye a la tou, tou senpleman, jan nou jwenn senkyèm nan nan fòm sa, nou kapab vin jwenn li nan fòm sa tou. Kounye a si n ap fè sa, nou fè. Kounye a si nou bezwen melanje bagay, nou ka fè sa tou. Wè? Ok, se yon bagay ki trè fasil ke li ye. Kounye a, lè m fè sa, se melanje m melanje l avèk fòm sa. M fè sa. Wè, m melanje l avèk fòm sa. M vin pa itilize fòm sa. Lè mwen fè sa, se fòm sa mwen itilize. Fòm 5 sa. Ya la m sot nan premye, m fè 5 sa. E sa k fè m vin jwe sòl dyèz la la. Paske nou wè nan akò mi majè a, nou konnen li gen sòl dyèz. Ok? Ebyen se sa k fè m fè l. E sa k fè m pran grenn nòt sòl dyèz la la. M fè ki plase nan plas mi majè. Ok? Sa yo vrèman enpòtan. E se menm jan tou lè n ap solo. Lè n ap solo tou, n ap wè nou toujou ap fè yon mouvman konsa. Ebyen, se pou kapab respekte tonbe yo. Yo vrèman enpòtan. Ou ka fè sa tou. Se pou m kapab montre w, se nan menm fòm sa tou ou solo tou. E menm jan w ap fè gwouv la. Ebyen, se menm jan sa tou, ou kapab solo nan fòm sa tou. E sa k fè tou, fò nou evite lè n ap solo pou nou lage nenpòt dwèt nan nenpòt kazye. Sa ka rive w lage yon dwèt nan yon kazye, ou jwenn sans lan, men se pa dwèt la ki al la. Ok? W ap wè gen, pa egzanp, gam majè sa, li fè konsa. Gen moun ki fè l konsa. Ou wè li? La, la mwen fè yon rif oubyen yon lyezon. M tounen nan nòt la epi m tou pran fòm sa tou. Olye m fè sa, epi m rekòmanse, li yon jan nwizib, ou konprann? E sa k fè li enpòtan pou fè l konsa. Ebyen, se sa k pral fè tou pral pati lè w ap pati nan gwouv tou. Lè w pati nan gwouv. Kounye a, li pral ba w wout tou pou w kapab pati. Men si ou fè gam nan fòm sa, ba, da, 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 ba, da. Kòmsa, lè w ap pati nan gwouv la, l ap yon jan, parèt yon jan konplike pou ou. E sa k fè li vrèman enpòtan pou eseye konprann sa ke m ap di a. Ou konprann? Aprann fè yon gwouv avèk yon moun, li kapab ede w. Gwouv la li menm kisa li ye? Gwouv la se de fòm ke li ye. Lè ke w aprann fè yon gwouv konsa. Ou aprann fè l ansanm avèk mwen, sa ka rive w fè sa ou menm. Ou fè yon lòt bagay ladan l, ou fè yon lòt bagay, ou melanje l. Ebyen se sa k rele fòm. Lè w aprann fè yon gwouv avèk yon moun, avèk yon moun ki avanse tou pase w, ebyen sa kapab rive pou kapab kreye pwòp afè pa w, pou kapab fè yon pi bon bagay. Paske, ban m di w byen, lè ke w fèk kòmanse, lè ke w ap enpwovize, sa ke w pral kreye yo, y ap manke sans, yo ka pa rive sou mwen, yo ka pa rive sou yon lòt. Men lè ke w aprann fè yon solo avèk yon moun ki konn jwe deja, oubyen yon gwouv, oubyen yon akonpayman, ebyen sa pral rive ou menm ou pral kreye pwòp afè pa w, ki pral, m kapab di w ki pral sanble avèk moun sa yo, men ki pa moun sa yo. Se sa fè w wè, konpa rete konpa. Paske konpa kale e li rete konpa. Pa gen afè lòt fòm ladan l. Ke n ap wè tout moun ap fè moun danse la avèk yon sèl fòm. Sa ka rive m fè yon solo ki pa gen menm koulè ansanm avèk ou. Men nou wè yon sèl fòm konpa dirèk rete yon sèl bagay. Ebyen, se menm jan tou si ke w ap aprann, fòk ou aprann tout sa ou konnen ki sou mache a deja. Ou pa ka al kreye paske ou konn jwe deja epi ou pral kreye nenpòt bagay, non. Lè se grandi n ap grandi, fòk nou aprann avèk moun ki konn jwe tou pase nou. Pa al di m fè sa. Se yon bagay fasil li ye, ke nou p ap fè l. Aprann fè l. Lè ke w aprann fè l, se fòm l ap ba ou pou ou kapab kreye pwòp afè pa w avèk sa ke w genyen yo. Paske m moutre nou gam deja, m moutre nou apèj deja, m moutre nou yon pakèt lòt bagay. Kounye a, lè ke w gen bagay sa kounye a la, lè m fè yon travay kounye a tou devan w, kounye a travay sa m fè kounye a devan w lan, ou pral wè ki kote ou sòti. E n ap wè tou answit, lè m nan fòm sa ankò, m toujou gen yon tan de mouvman ke m ap fè konsa. M te voye devwa sa ba nou kèk tan sa, m lage devwa sa nenpòt 3 fwa. M montre nou kòman pou nou fè, kòman pou nou fè six yo, six majè. Paske e six lan li menm li enpòtan nan gwouv, ni nan solo tou. Pa egzanp, si m ap solo. M ka pase yon six pou m melanje avèk yon bagay. M ka enpwovize yon bagay, m ka fè sa tou. M ka fè yon pakèt lòt bagay. Se ou menm ki pou jere bagay la. Lè m fè sa, se nan six, se nan pati six majè a ke l sòti la. M fè pè, wè, wè, nan sa l sòti, wè. Wè. E se pa yon bagay ki difisil ke l ye, e ke nan fòm sa. E sa k fè li vrèman enpòtan pou nou aprann fòm sa yo, se ap yon bon bagay tou pou nou. Se pa rete di maestro a fè gwouv, m p ap aprann fè gwouv, non. Fò w aprann fè gwouv. Nou wè lè ke m pote lòt bagay tou pou nou, m ba nou lòt bagay, men se yon fason m moutre nou fè gwouv, yon fason pou nou kapab avanse vè lavan. Ebyen se menm gwouv sa, lè ke w ap detaye, ou fin pran, lè w ap fè ni gwouv ni solo, lè ke w fin pran akò a, oubyen ou pran nan fòm sa, lè ke ou fin fè sa, ou jwenn senkyèm liy la pa egzanp, ou fè konsa, men lè ke ou kenbe sa tou, fò w di m ap fè sa tou. Ebyen se la tou, gam sa m moutre nou deja, pa da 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 da. Ebyen se menm jan si m sou la, m la nan fòm sa, m ka met dwèt sa la, epi m kòmanse fè gwouv. Se pou m kapab montre w, nan menm fòm, paske pa gen kote ou pa kapab fè gwouv. E menm jan m sou fòm sa, w ap met dwèt de ladan l, ou ka met dwèt sa tou wi. Se pou m kapab montre w sou pakèt bagay, se sa fè nou sipoze aprann gam yo nan tout fòm. Li enpòtan, lè m fè sa, si m gen travay ke m ap fè, wè. Ebyen, si m fè sa, ebyen, si m ka fè sa, non. Si m kapab montre w, se e aprann pou nou aprann gam yo. Lè nou fin aprann gam yo, epi n ap wè se yon bagay ki jwèt li ye. One love ki mezanmi, m p ap kite videyo a twò long. E n ap vin avèk yon lòt videyo pou ou. Ciao.